Bonswa tout moun, mwen byen gras a Dye, m espere ke nou tout nou anfòm tou. E mwen di yon gran mèsi avèk tout moun ki klike sou videyo jodi a. E thank you. Videyo jodi a p ap twò long. Se yon kesyon mwen wè nou toujou poze m anba nan seksyon kòmantè a. Kòman ou kapab retire, kòman ou kapab soti mesaj WhatsApp ou yo. Ebyen, nan videyo sa, m ap montre nou tout bagay an detay kòman pou soti mesaj WhatsApp ou yo san pwoblèm. Ann swiv. Ouvri paj mesaj ou vle prente a. Pa egzanp la, mwen menm mwen vle prente mesaj mwen te pataje avèk pwofesè Rifat. M ap klike sou non pwofesè Rifat pou m kapab ouvri paj mesaj mwen pataje avèk li yo. E apre sa, mwen prale adwat, anlè a, m ap klike sou 3 ti pwen an. Lè m fin klike sou li, m ap desann anba, m ap desann nan more oubyen plis. Apre sa, m ap desann nan export chat. Lè m fini ouvri export chat, li gen pou l ban mwen yon lòt fenèt. Ya. Kounye a la, li mande m èske mwen vle pataje li. Ki kote m vle pataje l? Mwen vle pataje li sou Gmail. Mwen vle voye l bay tèt mwen sou Gmail. Sa se premye fason ou ka soti li. Admettons ke m ap voye l bay tèt mwen sou Gmail, mwen klike jis sou Gmail, epi mwen ajoute email mwen an, e apre mwen klike sou anvwaye. Ok, kounye a la, mesaj la li anvwaye. Ou kapab wè nan tèt la anlè a la ke m resevwa yon mesaj de Gmail. Mwen pral ouvri l. Apre sa, m ap klike sou mesaj la. M ap klike sou ti flèch ki desann tèt li anba pou m kapab download mesaj la. Epi, lè l fin download, li fin download la kounye a, m ap jis klike sou download complete, epi m ap ouvri l nan dokiman. Lè m fin klike sou dokiman, li mande m pou m upload li. Li mande m email pou m upload li. Mwen jis ba l email lan. Apre sa, li di m li p ap ka upload li. Mwen fè l konsa, se paske mwen konnen ou gen dwa rive, yon moun gen dwa rive la, li wè l pa kapab, epi li di, oh, li pa kapab, li gen pwoblèm, bla, bay tèt li pwoblèm. Gen plizyè lòt fason ou kapab fè l ankò. Kounye a, m al ret klike sou li ankò, kounye a, m vin klike sou Chrome. Ya. Chrome ban m opòtinite pou m ouvri li san pwoblèm. Apre sa, ann wè yon lòt fason ou kapab soti chat ou yo san ou pa bezwen email ou, san ou pa bezwen anyen. W ap jis bezwen pataje l sou WhatsApp, epi, boum, tout bagay ap regle. Mwen pral montre nou ankò. M ap retounen sou mesaj pwofesè Rifat la ankò, epi m ap refè pwosesis lan menm jan ankò. M ap klike sou 3 ti pwen adwat anlè a, epi m ap klike sou More. Apre sa, m ap klike sou Export Chat. L ap mande m ki kote m vle pataje l, m ap di WhatsApp, m vle pataje l avèk sè m nan. Mwen klike sur my sister, and then m klike sou OK. La, mwen pataje l avèk sè m nan. Apre sa, m ap vini, m klike sou mesaj la. Fwa sa, m p ap pataje l ni avèk Chrome, ni avèk dokiman, men m ap pataje l avèk HTML Viewer. Epi, li ouvri, boom. Li pi fasil avèk HTML Viewer, men sa ka rive lè ou ouvè dokiman an, ou pa wè HTML Viewer a. Se sa k fè mwen te fè premye pwosesis la, de fason pou si ou pa wè HTML Viewer a, ou kapab pataje l avèk yon email, epi ou kapab rekipere chat la pli ta. Apre sa, ti konsèy mwen ka pote pou nou, se si w ape soti mesaj WhatsApp ou yo pou yon rezon kèlkonk, li pi bon pou sa w ap soti yo, soti l nan pati moun ki gen plis mesaj la. Sa ka rive se ou menm ki gen plis mesaj ou ka soti l. Men si moun ou pataje mesaj avè l la, ou gen dwa pèdi yon pati nan mesaj ou yo paske ou te chanje telefòn ou, oubyen paske ou te. reset telefòn ou, quelque chose, oubyen paske WhatsApp ou te gen pwoblèm, ou te oblije delete li, ou pèdi yon pakèt nan mesaj ou yo. Li enpòtan pou si ou pa gen sifizaman de mesaj, pou kite moun ki gen plis mesaj la, pou li soti, pou li export chat yo, chat la pito, paske l ap pi fasil pou jwenn plis mesaj. Paske menm si ou pa genyen mesaj la nan bò pa w la, sa vle di nan chat pa w la, men avèk moun w ap kominike a, li ka toujou genyen tout mesaj ou pataje avè l yo depi trè lontan. Sa vle. Se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap mande w silvouplè, abòne avèk chanèl la epi pataje videyo sa avèk tout moun ou konnen li kapab itil, tout moun ou konnen ki kapab bezwen videyo sa, m ap mande w silvouplè pataje l avèk li, epi mwen menm, m ap kite nou, n ap rewè yon lòt jou ankò nan yon lòt bèl videyo. Bye bye!